Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè ou pral gad videyo sa. Se toujou avèk yon kè ranpli de jwa pou ti koze sou sante gwosès antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Lè w fin gad videyo sa pa bliye like, pataje, kòmante e si w poko antre nan fanmi sa, lè a rive pou antre nan fanmi sa paske nou pale de gwosès avèk bebe sèlman. Nan videyo nou jodi an, m pral pale nou sou itilizasyon dekran. Kilè ke n ka kòmanse lage swa tablèt oubyen telefòn nan men timoun yo. Timoun yo renmen ekran anpil, ou kapab fè tès sa. Pran yon tablèt oubyen yon telefòn, ouvri l devan yon timoun, w ap wè ke zye l gentan nan ekran telefòn nan pase w. Sa vle di, yo renmen sa, yo renmen gad ti komik. Men, lè ke w itilize l de trè to, gen konsekans ke l kapab pote sou zye bebe sa. Ou kapab kòmanse itilize ekran peu à peu à l'âge de 3 ans. Lè m di peu à peu, sa vle di avèk yon sèten è, ou pa ka kite l fè tout jounen an. Paske se a 7 an ke zye timoun nan atenn yon sèten matirite. Donk zye yo mati apati de 7 an, la timoun nan ka itilize ekran avèk lon dire. Men avan sa, se peu à peu avèk yon sèten è, ou ka kite ti ekran nan men timoun nan a laj de 3 zan. Men avan 3 zan, timoun nan poko nan ekran silvouplè. Paske gen de konsekans o nivo de zye timoun nan. Nou kapab wè chinwa yo kote ke ti chinwa yo pote vè bonè, paske yo myòp. Paske yo itilize ekran de trè to, donk gen konsekans o nivo de zye. Tout sa w fè twò bonè, li kapab pote konsekans sou sante w. Pou sa li enpòtan pou ke ou fè jesyon de ekran pou pitit ou. Pa kite timoun nan adikte avèk ekran plis pase w. Se ou k pou oryante pitit ou. Se ou k pou gide li. Èske nou la manman m yo? M konnen ke ou pral di m ke ekran fè pitit ou pale pi bonè, li fè pitit ou entèlijan. Pa bliye ke ekran gen konsekans. E anplis tou, gen sistèm de sonorizasyon ou ka itilize. Si ke ou ta renmen pitit ou konn konte pi vit oubyen konn aprann lèt alfabè yo, ou ka itilize sistèm Bluetooth lan. Ou gen yon telefòn, ou voye l sou yon ti Bluetooth, epi timoun nan ap tande son an de preferans ke ekran ki nan men l lan. Ekran fè timoun yo dezenterese a lekòl, ekran tou de trè to pèmèt ke timoun nan toujou gen somèy. Oubyen tou manman, ou kapab itilize jwèt ke mwen mete sou ekran an. Ce sont des jwèt k ap fasilite ke bebe an plis kreyatif e anplis tou, timoun nan ap konn koulè plis paske li pral mete koulè sou koulè, li pral kreye fason pou l jwe jwèt lan, l ap k ap pèmèt ke sèvo timoun nan devlope. Se sa ki pi enpòtan an. E anplis tou k ap fasilite ke bebe pa adikte avèk ekran twòp. Se videyo sa ke m te pote pou nou. M espere ke n ap apresye videyo avèk yon like, yon pataj. Si ke nou gen kesyon, pa ezite poze m, paske mwen la pou nou pandan moman sa yo, pwofite de sa. E anplis tou, si w poko abòne, abòne. Babay!